Sòm 19. Pouvwa Bondye parèt nan tout sa li kreye. Pou chèf sanba yo, se yon sòm David. Syèl la fè parèt aklè pouvwa Bondye a. Li fè wè tout sa Bondye te fè ak men l. Jounen jodi a rakonte koze sa a bay jounen demen k ap vini an. Lannuit sa a repete l bay lannuit ki vin apre a. Yo pa pale. Yo pa di yon mo. Ou pa tande yon ti bwi. Men, sa yo di a mache ale toupatou sou latè. Mesaj y ap bay la rive jouk nan dènye bout latè. Bondye monte yon kay nan syèl la pou solèy la. Solèy la menm sòti tankou yon nonm ki fèk marye k ap sòti anndan chanm li. Li kontan, l ap kouri tankou yon gwo nèg ki konnen li deja genyen kous la. Solèy la leve nan yon bout syèl la. Li kouche nan lòt bout la. Chalè li bat sou tout bagay. Viv Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an. Ô Dieu qui est, qui était et qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Jésus, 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 Jésus. Mèsi Senyè Jezi mèsi. Se deja Jezi an mwen renmen nou tout. I love you all. Bondye beni nou. Mwa!